Breaking news, Komisè Jean Ernest Muscadin pap ka prezidan selon jounalis TFI sa Gilles Bouleau, li di malgre popilarite komisè Muscadin genyen li pap ka prezidan peyi Dayiti, rezon Pierre Esperance al pote plent entènasyonal kont komisè Jean Ernest Muscadin, li di komisè a ap touye inosan epi li mele avèk CPT a ki kanpe an kwa kont komisè Jean Ernest Muscadin, menm enskri l pap ka enskri. Nou ka panse se mwen kap fè nouvèl kap voye moute, mwen toujou di nou mwen pa fè nouvèl, se bay mwen bay nouvèl. Tande sa! Jean Ernest Muscadin, pourtant très populaire, ne pourra pas devenir président d'Haïti. Voici pourquoi. 1. Accusé de meurtre, Pierre Espérance, un défenseur des droits de l'homme, a porté plainte contre lui. Il affirme qu'Ernest Muscadin est responsable d'un meurtre et que personne n'a le droit de tuer. 2. Accusé de complicité, un autre candidat à la présidence, Bertrand Lafontaine, l'a aussi attaqué en justice. Il l'accuse de s'être entendu avec un certain Hervé Fourcand. 3. Rejeté par les autorités, enfin, le CEP, l'organisme qui organise les élections, a tout simplement déclaré qu'Ernest Muscadet n'était pas autorisé à se présenter. Pierre Espérance se yon kansè li ye pou peyi a. Depi yon moun ta vle fè yon bagay pou peyi a, nou sonje sa l te fè Jovenel, ki valè manti li t al fè a lentènasyonal kont Jovenel Moïse. Ebyen kounye a se nan bouda komisè Jean Ernest Muscadin li lage. M wè gon lòt ti vòlè ki rele Wendy Phel ki t ap travay nan radyo Zenith, al gade kiyès ki te patwon l pou konnen kiyès li ye. Moun ou frekante a se li menm ou ye Wendy Phel. Li di Èske se paske komisè Jean Ernest Muscadin ap touye moun ki fè l ka prezidan peyi Dayiti? Vòlè pap janm renmen komisè Jean Ernest Muscadin. Èske nou tande? E menm vòlè Pierre Esperance sa a vle mete manda entènasyonal kont komisè Jean Ernest Muscadin. Si nou pa fon pote boure, mete tèt nou ansanm pou nou pran pouvwa nou menm pèp ayisyen bay komisè Jean Ernest Muscadin pou l netwaye peyi Dayiti, li pap janm ka prezidan paske y ap veye l anwo, y ap veye l anba pou yo kapab fè l pa atenn objektif li pou peyi Dayiti toujou rete nan mizè anba ensekirite paske li bon pou yo lè peyi a ap mal mache. Pèp ayisyen, se nou k pou pran desten nou an men pou n mete komisè Jean Ernest Muscadin prezidan peyi Dayiti. Nou tande ki konplo yo fè kont li? Morvan tou fò n pase wè Morvan. Lin fèmen paj li ap